Yo, ah, jan bagay la ye la papa. Fò m al met bòs la sou men nou. Pase aksyon sa G fè la, l ap rive sou bòs la kanmenm. Yeesh. Oh. Shit, kot dread sa pral la? Kèt, an nou menm sa fè wout bò isit la menm. Nèg sa yo e trèt yo ye. Sou li yo k ap bay pawòl sou mwen bagay sa yo. Fè lapolis vin dèyè m. Tire m kanmenm bann vòlè. Shit! Ah non. Ay, tèt chaje menn. Jan bagay la ye la, fò m chèche wè ak Bella. Pase petèt li ta ka konsidere sa yon lòt fason. Bon, antouka, m ap eseye fè sa kanmenm. Bon, Denaro menm nan. Chak tan w ap panse menn. Gade vola sa k gen la menn. Ah non. Nèg anfòm? Koze. Oh. Tèt chaje menn. Sa gen la. Sa k pase menn? Nou poze. Nou nan blòk la la wi menn. Jodi a pa pral legliz jodi a non papa. Monchè pandan w ap pale de afè legliz la papa, dimanch m ap sot legliz la m kontre a Yoz. Yoz menm kanpe l pa vle kanpe pou m pale avè l wi menn. M oblije nan blòk la la menn, m ap vire lakay li la menn. Pa di m jan m rete m atriste la menn. Pa vin pou m blag la non papa. Fè kòmsi w pa konn bagay yo menn. Bon m chita sa m konnen an. Hein! Antouka frè m kenbe kè w papa. Yoz mouri frè. Ah. Denaro menm. Ou deja nan pwoblèm, Bella prèske kite w, kounye a w ap bay blag. Ah monchè Colas, m di w Yoz mouri frè. Ki kòman, ki mouri? Mouri pral rantre nan sèkèy. M panse petèt e nan kay lanmò w pral la, w ap di m w ap fè w pase anba menn. Lè vrè m te konnen w te renmen. Yoz te malad menn. Te toujou ap pale avè m de ti manzè papa. Ti manzè mouri menn. Lè m di w sa menm mwen menm m sezi menn. E jiskaprezan ou poko ka konn kòman bagay la pase men m sispèk, m sispèk yon bagay nan bagay la. Men menm nèg. Kote m te konn al anba yo baz. Denaro mwen m sezi men. Monchè menn, bon mwen m byen tou. M pat menm panse menn. Pou mwen m panse nan bagay la ou pa. M panse ou konn bagay sa yo deja. Yoz mouri menn. Monchè, frè m e jan w tande a. Bon mwen m panse la. An bon pou yon paran fin pase tout mizè sa avèk yon jèn konsa menn. Pou l mouri konsa menn. Sa l gen? L te malad? Monchè frè m tire yo tire Yoz frè. Tire yo tire m frè. M pa konnen. Ou konnen gen de moun tou. Gen de moun baz. Gen de kote ou vle rantre papa. E lanmò wi. Lanmò w ap chèche wi. E misye depi sou lè manzè, depi lè m t ap pale a manzè. Ou mèt chita pou m eksplike w monchè. Depi lè w sonje m t ap pale a manzè, m te toujou ap ba l konsèy men. M di l m ta renmen l fè menm jan ak Bella men. Ilèvrè mwen menm nan m rive nan dimansyon sa la. M pa panse relasyon m nan te ka rive konsa men. Yoz mouri. Gade, gade. Fi ou renmen anpil la baz. Fi m w ap moute menm. Nan rèv ou ye baz. Freo, ou konnen m pa nèg. Alò ok, m a rele w pou di m bagay yo pi byen menm. Monchè, m konnen sa p ap fè w byen menm, ebyen. Reziyen w papa. Lavi sa, mesye. Pwoblèm sot, ou pa konn kot pwoblèm soti. Wè, se yon patnè k rele Zoreken, se misye ki te sove m. Paske, franchman, m p ap ba w manti, misye manke fizye m. Sa w di m la a? Depi lè sa a, m vin, m pè travay la. M pè travay la. Se sa k fè avanyè ou t ap pale avè m, m pa t vle di w sa paske m pa t vle, ou konnen ou deja ansent, gen kèk bagay fòk m evite yo, m pa ka di w yo. Paske m pa vle pou al fè move san epi pou sa al fè w fè lòt maladi k p ap bon pou ou, dakò? Men cheri, ou pa ka gade sa konsa non, si moun nan manke tiye w, kisa w te ka fè? Ou te nan diskisyon avè l? Non, m pa konnen l non. Ou pa konnen l? Non. Ou pa fè plent pou li, ou pa chèche enfòmasyon pou konnen ki jan de moun moun nan ye? Monchè, mwen kòmanse fè, m te mande yon zanmi m pou l te kapab ban m bakòp, paske misye se lapolis li ye. Li di m l ap met, l ap fè yon fason pou l kapab e fò m al depoze plent misye epi li menm pou l ka jere bagay yo mwen. Bon cheri, e kounye a sa n ap fè? Ben, se pitit Bondye nou ye. M pral travay kanmenm. Yo G, mwen genyen menn. Ah m poze menn, ah papa m tande yon bagay k ap fè aktyalite la wi menn. M tande menn patnè Kelly menn, Kelly ap ban mwen enfòmasyon menn. Jan bagay sa tonbe la menn, bagay la vrèman kritik wi menn. Ap baw enfòmasyon, jounalis ou ye kounya? Non, ti dam nan menn, ti dam wouj lan menn. Yo di manzè mouri nan lye, nan lye, nan lye bò lakay ou a menn. Ki traka ti dam wouj w ap pale la menn? Li mele bounda m, li mouri li mouri? Sa m konnen. Non, G, ou ka ban m enfòmasyon de li menn. Ki ba w enfòmasyon sa menn? Ki kaka misye ap di? Sa w konnen m ye? Sa m ye menn? Kote w wè m jwenn enfòmasyon? Ou wè m gen enfòmasyon nan pòch mwen menn? Kote m pa jwenn enfòmasyon m ba ou a menn? A m konn de ti dam nan. M pa menm konn kiyès w ap pale, ki ti dam? Use, use, wi, use. Ki use sa menn? On use w ap pale. M pa konnen menn. M pa konn bagay kon sa. A menm di w sa menn. Use. Ba enfòmasyon sa nèg yo ap ban m Kelly ban m enfòmasyon sa, lòt patnè ban m enfòmasyon sa. Kòman nèg yo ap ba w enfòmasyon? A nèg yo, nèg yo zanmi w yo oubyen ou se jounalis oubyen o ye menn? Ah, m te kontan nèg yo t ap pale de enfòmasyon, sof ke nèg yo ban m enfòmasyon, men m poze yon kesyon, mwen menm jan tou, ou te ka poze yon kesyon tou. Depi w wè sa, ou nan akolit a nèg yo. Baz, m pa konn bagay w ap pale a, men. E tande m tande l toujou, w tande l la, e konsa m tande l tou, frè. M pa janm rele l Youz non, m pa janm tande l depi avanyè m pa tande l. Sa k pase? Ban m al bay yon zonbi la. Oh oh, apa telefòn li sone san repons. Sa k ap pase konsa? M pa jwenn li non, ki mirak? Telefòn li genlè gen pwoblèm oubyen ale wè romans li ap fè avèk Jay la. Li tap pale m de yon Jay li te fin damou li ap fè romans se sak fè m pa ka jwenn nan telefòn li. Chaje ma eseye rele l pita. Beb, ou te vrèman pran nimewo nan men Jay, men m pa konn poukisa non. De kisa ou vrèman pran nimewo a? La m di poukisa. Men misye a pran pè m, ou wè m byen pran nimewo a e misye pa ban m pou sa, li manke jete m. Bon, m sou yon dil la, epi m tonbe la. Ou deja konnen n ap plen kòb nan kay la. Bon, men sa k fè m te voye w al pran nimewo a nan men misye. Ou bliye di l m te fè mwa pase a. Wi. Misye te sou dil la tou avèk Zolken. Men, ou konnen, yo pa ka tonbe bòs jan. M fè dil la. M konnen misye fon jan, fon jan, epi m di m ap pataje dil la avè l, mwen a misye nou t alèz. Wi, nou te alèz. Wi. Kounye a, m rele misye vin pran kòb la. Li voye zo devan, li menm li vin dèyè, li friz mwen. Kisa? Li pran kòb la. Men mwen menm, ban m di w. Bon, mwen menm jan, bagay yo konn se yon grenn nan mouda m ye. Hee, m sezi. Ya, yon sèl fen m gen avè l. Yon sèl fen. E sa p ap twò lontan. Alò mwen m kontan anpil pou m gen yon madanm vanyan tankou w. Pase nimewo sa m te tèlman bezwen l. Anfen. Ebyen cheri pa gen pwoblèm. Cheri se pou sa. Oh talè ban mwen nan pòt la. Si nou la. Gen randevou aprè se wi. Kiyès? Kiyès? An? Antre non. Antre non. Oh, a m pa janm wè w. Yo, sa gen la anba? Sa gen la mafya? Sa va non frè? Monchè. Sa gen menm nan game nan? Ah, sa rive madam. Anfòm wi. Anfòm? Monchè, depi lè te fin nou t ap pale de bagay la, m pa janm wè w. Ah, m poze, men w pa konn bri sou telefòn nou pa pale. Monchè, w konnen nèg gen ti bagay n ap regle, sa k fè m pa rele w non. Ah, pwoblèm pou konnen. Tout nèg chaje tou. Mwen konn bagay yo. Nan met may. Konnen m pa soti tou, m konn bagay yo. M pa bezwen Aprè sa papa, ou konnen depi m pase la, fò m ba w zen, e patnè m ou ye menn. M oblije toujou ap pale baz. E vre, se misye k ap ban m, e misye k ap ban m. Enfòmasyon de Jay? de ti vòlè a. Ya, men ou konnen, ou tande bagay afè ti dam mesye Jera menm, pitit mesye Jera, ti grimèl la, ki mouri a menm. Youz! Youz. Ya, ou tande se Dji k tiye l menn. Sa vle di mwen, m jis pase la pou m di w papa, fò w mete w sou men w, mete w pi aktif papa. Konprann? Se pi rèd pase m nan kanton an. Misye ap rive sou ou, demwazèl la genlè te nan yon bagay a misye menn. Alò e pa kont, kòmsi demwazèl la genlè te renmen misye. Yeah. Epi m pa di w kisa l al dekouvri lakay misye a menn. Misye fè tèt tifi a menn. Konsa yo te fè tèt tifi a? Wi, l tiye l menn. Oh! Tande Sèl pitit la wi, mesye a gen. Mesye nou pap gen pwoblèm. N ap fin avè l. Men ok, pa gen pwoblèm. Si l tanmen fè atak sa nan zòn nan, sa vle di pou l ka rive sou mwen. Misye ap rive sou ou. E mwen m gen plan pou misye. Fenk voye madanm mwen sou do pye l la. Li fenk wè l, tonbe damou, pataje nimewo. E sa m te bezwen. An jan yon nèg konsa di, li renmen gwo fanm, bèl fanm. Ya, enben se sa menm, e plan sa m te ba ou. Se sèl fason m te ka jwenn li. Aprè sa, sa k regle menm? Se pa nou, papa. Nou poze. Se misye k t ap ban m tout enfòmasyon de ti vòlè a. Bon ti ji la. Ou fè sa menm. Men ki pa gen pwoblèm. Ah papa, fò w mete w sou men w papa, paske si misye ka fè tèt tifi a papa, yon sèl ti dam nan men l, mesye Jera gen yon sèl pitit nan men l. Misye fè tèt. M pa kwè m ap kite l gentan fè yon lòt. Mwen m ap gentan fè tèt pa l la. Misye ka rive sou misye, e pa ka non, misye ap rive sou ou an afè a nèg la menm. Ou konprann? Men yo wè moman la, m voye achte yon materyèl la ki gen pou antre nan semèn nan la. Vini l poko vini ki fè m pa atake. E m pwomèt ou sa, semèn nan p ap pase m pa atake misye. Jere sa papa. Paske mwen e patnè m ou ye, m pa ta vle ti bandi sa mete w atè non menn. Pa sa, monchè, m ap byen vini monchè. M gen teknik pou batay. M ap batay lontan baz. Ok baz. Ya. Sa vle di mwen m p ap rete non papa. Ou konn mafya pa ret nan lari pou pil tan menn. Ou p ap pran anyen? Non. M p ap pran anyen. Mèsi bokou. Ou sèlman ki pote enfòmasyon an pou mwen. Enfòmasyon. Yo, m kontan baz. M ap jere lontan an. E patnè m ou ye, misyon ti bandi baz. Bagay yo pa ka fèt konsa. Yo, fè pridan wi baz. Ya, pa gen pwoblèm. Ya. N ap pale. Ya. Cheri kote w ye la? Menm devan edifis la wi, vin jwenn mwen m ap tann ou. Dakò? Bonswa. Bonswa cheri. Sa k ap fèt? Anfòm wi, ou menm? Mwen byen wi. Silvouplè, n ap pale, kapab? Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Tout bagay anfòm wi. Apre sa, kòman jounen an te ye? Jounen an te byen. E vre? Apre sa, manmi, papi, chita cheri. Panse menm. Pwochèn fwa cheri, sof ke m pa renmen la a non. Pwochèn fwa yon lòt kote m t ap renmen pou nou fè rankont wi. Wi, m panse m ap panse kote a. M ap vini kanmenm. Oh! Sa pa la? Ou rekonèt moun sa a?